bwochèt yo, tu vois, anpil atis ayisyen vin gwoupe e vin fòme Association des Artistes Haïtiens à New York. Apre sa, vin chanje non yo de Djakout Association, tu vois. Ou te fè pati de Djakout, tu vois. Pale m de anbyans atistik ke w vin jwenn New York. Ebyen, avan ke m pale de Djakout, rantre m antre New York an septanm 69, mwen jwenn yon ekspozisyon k ap fèt nan Brooklyn Museum an oktòb. Lajan te gentan etabli, m vin avèk tablo woule nan malèt mwen, bagay, mwen pa t gen tan pou m mete yo sou chasi. Konbyen tablo konsa w te gen avèk yo? Senk tablo. Men mesye yo, lè m t al ede yo monte tablo yo nan Nan mize a? Nan mize a. Sa te Association des Artistes Haïtiens à New York. Apre sa, apre ekspozisyon sa a, bon, mesye yo vin chanje non asosyasyon an. Yo rele l Djakout Association. An 1977, yo chanje non an, 78 ou di sa? An 77, 78? Non. M antre an 69, mwen kwè an 70, 71 yo chanje non an. An 71, ok. Yeah. Paske m kwè apre ekspozisyon m patisipe yo, se pa sou Djakout Association. M kwè. M kwè sa, m kwè sa tou, m kwè sa tou. Donk sa misye fè isi, ou di pa egzanp Lazarre, m tande di ke Lazarre pa egzanp nan kay Lazarre te toujou gen anpil atis ki rete lakay misye, k ap, ki vin rankontre, k ap pale, bagay sa, m kwè misye te rete sou New York Avenue. Ya, misye te rete New York Avenue, se yon kay de family, lè m antre, m pa t ko rantre, madanm mwen te lwe avan ke m antre, menm 3 ou 4 mwa avan mwen rantre, li peye mwa chak mwa. E pou lè m antre pou m te jwenn kote nou rete. Li lwe anwo a pou m te rete. Lazarre te abite nan premye floor la, epi nan basement la se te studio misye. Se nan studio sa a nou te konn rankontre le samedi. Konbyen moun konsa ki rankontre konsa konsa? Ah, o debi nou pa t anpil. Men chak atis mwen ki rankontre m isit kwè Jean Claude Degaillot, lè Jean Claude Degaillot rankontre m nan tren, misye mete de men atèt, li rele, paske misye di m gen 3 mwa, 4 mwa New York, li pa janm rankontre pèsonn, li pa janm kenbe yon penso. Lè m di misye se la nan New York la, misye di m bon, se nan East 34 li te rete, misye mache vin lakay la. Jou sa a, se pa de kontan misye te kontan. Anfen. Èske rankont sa yo te fèt souvan? Paske m sonje lè m te fè antre New York se an 69, lè w wè yon Ayisyen, pa egzanp, ou te trè trèman kontan, menm si w pa t konn moun nan ditou. Donk, se moun nan se zanmi w li ye, se fanmi w li ye, donk ou gentan la, w al lakay moun nan, fèt ale, tu vois, tout pòt ouvè. Non, men misye, sa li menm, se, misye te bezwen atis, lè misye Oh, ok, wi. Donk, lè misye rankontre m, imedyatman misye kòmanse fè l. Donk, se pou se de lyen atistik ke misye te rankontre. Ya, ya. Menm apremidi misye rankontre m nan, nou desann tren ansanm, m tou montre misye kote m rete, misye desann, paske m te abite, m te abite, m te vwazen an Ayiti, m te abite nan ba Pechèz la, vwazen Jean Claude, Jean Claude Gaillard. Se kon Violette te rantre, l salye Violette, mesye nou chita nou pale kont lapli. Misye di m se nan East 34 la, l mache l al lakay li. Epi nan samdi, misye vin rankontre ak Lazarre. Se mwen ki fè rankontre ak Lazarre, l pa t konnen. Epi nan bagay sa, misye rankontre yon bann atis nan asosyasyon an. Donk, èske te gen moun ki pa t atis ki te konn vin nan asosyasyon an tou, pa egzanp, te gen anpil pale, te gen anpil koze politik k ap fèt, tout bagay sa an menm tan tou, lit kont Duvalier, etsetera, etsetera. Okontrè, te kòmanse pote plent, menm ann Ayiti, gen nèg ki te pè al ann Ayiti. Nou pa konn ki moun ki t ap fè travay sa yo. Mesye yo vin fòme yon, akote de bagay la, de penti a, yo te vin fòme yon bagay literè. Teyat, pwezi. Se sa, Legout, bagay sa yo? Legout, kouman rele pwofesè ki te mouri ankò a? Te fè repetisyon anba li. Li te parèt premyè pyès teyat, premyè pyès teyat Philippe Legout ekri te rele Le Roi. Le Roi. Se moun sa yo te konn jwe l, men yo pa t konn antrene tout tan kay la. Ki bò li te jwe nan Brooklyn nan? Le Roi, pyès Le Roi? Li te jwe nan Manhattan. Pa sonje ki bò? Pa sonje ki bò. Se nan teyat fòmèl oubyen nan yon pyès ka oubyen? Se yon gwo teyat, se yon gwo teyat. Nan oditoryòm donk, dizon. Oditoryòm. Teyat pa sonje non. Donk, ki jan ke travay, lè w antre isi ou menm, ki jan ke travay ou vin evolye? Èske ou vin jwenn plis evolisyon pou travay oubyen èske ou te plizoumwen kontinye sa w t ap fè a, oubyen chimen w t ap trase Ayiti, ou kontinye avèk sa? Lè m antre isit, m te gen pwoblèm pou kòmanse penn tou. M antre avèk tablo, m antre avèk tablo vlope. Lè mwen devlope tablo, m ap gade yo, men m pa t ap fè anyen. Epi. Poukisa? Poukisa w di sa? Poukisa w fè? Ah, men paske, m pa konnen, m pa t gen mize, m pa t gen anyen pou ale. Epi gen yon jou, m pran randevou avèk Mérizier, n al nan mize, kote mize, n al gade ekspozisyon penti. Ou te toujou ret bon zanmi avèk Mérizier depi ann Ayiti? Ya, depi ann Ayiti. Tankou de frè? Ya. Misye sa fè m pa ka konprann anyen. Misye, n al gade ekspozisyon ansanm. Se te yon ekspozisyon nèg a, yon atis alman rele Fink. Ya, monchè, m te fou. Lè m fin wè ekspozisyon nèg la, bon, imedyatman, m kòmanse penn, men pa dans le genre Feniger, men pa avèk koulè sonm li. M t ap penn avèk des couleurs très vives, avèk des lignes de transparence merveilleuses. Sa fè m te vann plizyè tablo nan stil sa a. Epi apati de sa, m rekòmanse penn nòmal. Se yon stil kibis. Misye gen yon stil, se yon stil kibis misye gen nan fè. Kibis, ya, se kibis. Nan fè, misye dorijin alman, fransè. E, men misye se yon stil kibis li genyen. Ya, misye ne de paran alman, men m kwè se ameriken isit. Isi, ah, ok, ok. Men misye, m konn ta wè misye, wè nan liv, se yon stil kibis avèk anpil liy, bagay sa yo, transparans, Tour Eiffel, bagay sa yo, tu vois, tout bagay sa yo. Donk, e premye tablo misye, e premye tablo m penn nan transparans la, se yon marin li te ye, sa m penn nan. Yon bato m penn vwal yo, avèk transparans, tout te klè byen. Bon, tablo sa m kwè se Paul la ki t achte l. An tèm de sipò, pa egzanp, ke nou jwenn isi, pou m konn, paske an Ayiti, se plis touris ki achte tablo yo an Ayiti, pa vre? Paske Ayisyen, an jeneral, klas mwayèn oubyen pou pa di an jeneral, yo pa achte anpil tablo. Non. Donk, se plis touris ki achte tablo, tu vois. Èske isi, nou te jwenn plis sipò nan milye ayisyen an? Yeah. Gen sipò nan milye ayisyen an, sitou ke kay doktè yo. Doktè yo ayisyen, ayisyen. Ayisyen. Kiyès konsa ki sa achte tablo sa? Anpil ladan yo. Paske youn al nan kay lòt, yo wè penti, bagay, yo vin kay la sa, yo achte penti. M ap fè ekspozisyon pou mwen, prèske tout kliyan m se te doktè yo te ye. Donk mesye yo gen plis atou finansyè nan men yo, donk sa pèmèt yo achte ba yo tou. Epòk sa, se pa t bagay finansye, mesye yo te gen dwa achte tablo a, lè fini. Lè a la fen de lane, lè yo fin kòm taks yo, yo claim li anpi lajan yo retounen. Yo di se bagay pou dekorasyon. Ah, pou ofis yo. Klinik yo, Ah, ok, ok. Konsa, atis te konn vann. Nèg yo te konn gen tablo tou, men lè yo vin sispann bagay sa, gen anpil doktè ki sispann achte penti. Sispann kisa? Sispann kisa? Lè yo vin sispann kisa? Lè yo vin, kounye a, IRS di yo pa. Ah, ok. Yo pa vle pou medsen yo claim bagay pou dekorasyon. Donk. Mesye yo sispann achte. Oh. Donk, mesye, se pa t renmen yo te renmen tablo, donk se yon bagay yo te fè pou kò oubyen kisa? Se pa t son. Men bagay yo renmen tablo, men paske jiska prezan gen mesye k ap fè sa ki. Yo pa gen ase ensantiv pou fè sa. Ki achte, k ap achte lòt bagay, k ap chanje vwati chak 2 zan, achte machin byen chè pou yo pa peye pakèt kòb pou yon kòb. Paske mesye sa yo te yon bann kòb nan malpractice insurance. Lè nèg yo fè yon pakèt kòb, yo pa vle al bay yon pakèt kòb, yo pito depanse nan yon bagay pou yo pa bay IRS tout lajan. Yo te konn fè l nan penti, men kounye a yo pa fè l nan penti, paske lajan sa yo pa ka peye la, paske gen medsen ki sot Kanada ki achte penti nan men m isit, ki fè m ba yo resi pou deklare nan income tax yo o Kanada. Ya. Men gen doktè kanmenm, jiska prezan k achte penti. Paske gen yon doktè ki vin nan yon sal, m di l achte penti nan men m pou 12 000 dola. Misye pa gen pwoblèm li menm. Nan milye ayisyen, an tèm de mache an, pa egzanp, kòm si ou di se mesye de pwofesyonèl, de doktè, sitou k achte tablo, e misye mete gwo, ki pi gwo kòb misye ka mete deyò pou art konsa? M ap pale w bon kòb, se pa kòb rechi non, m ap pale w bon kòb, bon kòb, kòb greenback, dirèk. Ebyen, men bon, ou konnen moun ki peye m plis kòb pou pa menm doktè, bon nèg ki achte tablo nan men m. Gen plizyè moun ki achte tablo nan men m, jiska prezan m ap di w, 7500 dola. Yo peye w cash? Yeah. Yo pa peye m, yeah. Gen k peye m cash, gen k peye m an de fwa. E èske gen yon atis ayisyen ki nan New York ki konn vann plis pase w toujou? Yeah, m si sa. Pami lèkèl konsa, Lazarre te vann plis pase w oubyen? Non, Lazarre pa vann plis pase m. Lazarre vann plis tablo pase m. Lazarre pa janm vann nan ranch. kòb. Paske lajan te santimantal. Mesye pase men nan tèt li, bagay, misye di, paske misye te vin kreye m yon pwoblèm. Misye fè nèg yo konprann si yo pa kab peye tablo a yon sèl kou, oubyen m ap peye l pa 100, 200 dola chak mwa. M di misye mwen m p ap vann penti an, penti a se yon liks li sipoze ye. Moun kab achte l, ou pa kab achte l. E si w pa vle, men m pa t konn vann. Men m p ap vann yon moun yon tablo, yon tablo pou 500 dola pou fè 5 mwa w ap peye m li, m pa gen boutik. Li pa t dakò avè m. Kounye a m ap vann tablo 2000, 3000 dola, moun nan ap peye m kòb mwen kach. Ki, an tèm de oryantasyon atistik ou, kijan w ta dekri tip de art ke w fè a, epi kijan w ta renmen moun pèsevwa e sa ou kontribye nan art ayisyen an, dizon nan 20 tan, 30 an de sa? Ki jan de art ou fè, kijan w ta renmen moun pèsevwa sa w fè a? Jiskaprezan, kòm se lekòl, se menm lekòl la m leve, lekòl akademik la, desine, penn, sèn de mache, sèn de ri, pou mwen m t ap fè yon bagay ayisyen. Lè m antre isit kounye a, m vin eseye wè si m ka chanje de Ayiti, menm an konsèvan bagay, kòman m ka di sa, mœurs haïtiennes yo, men m eseye chanje, m te menm kòmanse ap vin kibis. Lè w antre isi? Wi, isi, lè m vin antre isi. Men kibis la, se pa sa toujou. Figiratif la, se pa sa. M tann figiratif. Donk se sa k fè m ap eseye chanje kounye a. Men pou apò pa m a penti ayisyèn nan, m pa konn. Gen lòt atis ki gade penti mwen, ki kopye bagay, men sa pa, m pa rele l apò. M ta renmen. Wi. M ta renmen pou yon lekòl, fòme yon lekòl, yon lekòl, yon gwoup de jèn ki t ap swiv sa m te fè, pou yo penn menm jan. Men jiskaprezan, m poko kab rete pou m di yon stil detèmine, men sa m ye, men sa m ye. M pa kab ba nou non.